Jodi a, nou pral pale w de yon maladi ke ou souvan tande, ki souvan ap fè ravaj nan peyi nou, ki se maladi gal. Maladi gal se yon afeksyon kontajyez ki transmèt de moun ak moun. Nan mond lan, gen anviwon 300 milyon de moun ki soufri avèk maladi gal. Maladi gal koze avèk yon parazit ke yo rele Sarcoptes scabiei hominis ki antre nan kouch sipèfisyèl po a e ki vin loje ladann ki pral baw maladi gal la. Parazit sa ke yo rele Sarcoptes scabiei hominis lan, li piti anpil, ou pa kapab wèl a zye w. Se a lèd de yon mikwoskòp ke ou kapab wè parazit sa. Se sak fè, li trè difisil pou ou evite parazit la paske ou pap ka wèl avèk zye w lè ke wap an kontak avèk moun ki gen maladi gal la. Diferan tip de gal, gen gal dè nourison, gal dè jan pwòp, gal pwofiz, gal ipèkeratozik, elatriye. Kounye a, nou pral pale ou de koz maladi gal, kòman nou kapab fè tretman kont maladi gal e kòman nou kapab pwoteje tèt nou, fanmi nou, peyi nou kont maladi sa. Maladi gal oubyen gratèl ou konn santi sou po w yo, de trè souvan, koz yo soti nan yon parazit ke yo rele sarcopte. Donk parazit la li menm se yon ti bèt ke w pa ka wè avèk zye w ki vin viv anba po w, kòmsi prèske lan fas sipèfisyèl la. Li jis antre anndan po yo, li al rete la kote ke l ap ponn. Lè l kòmanse ponn, l ap de tanzantan, l ap fè pitit, l ap fè pitit, donk sa vin koze yon seri de ti egratinur, yon seri de ti bouton ke w wè sou po a. Se sa yo rele gal la. Donk, maladi sa li menm, ti bèt sa ki bay maladi sa, li kapab viv sèlman lan òganis moun. Sa vle di menm se yon parazit li ye, li viv o depan de yon lòt èt vivan. Sa vle di maladi gal, li jis transmèt de moun avèk moun. Li pa transmèt de moun avèk bèt. Sepandan, genyen de ka espesifik kote ke ou kapab jwenn yon bèt ki genyen sarcopte la sou li e ke ou menm ou atrape l, lè sa l ap vin ba w maladi gal la. Men bèt la li menm, okenn sentom avèk siy p ap manifeste sou li. Alò, li enpòtan pou aprann pwoteje tèt ou kont maladi sa ki rele gal, paske se yon maladi ki pwopaje trè trè rapid. Li trè fasil ke si yon moun lan fanmi w deja genyen maladi sa, w ap viv lan menm kay avè l, lan menm lojman, ou lekòl menm kote avè l, li fasil pou transmèt maladi sa de trè souvan. Anfèt, sa pa bezwen plis ke 24 è pou yon moun fwote avèk yon moun pou li pran maladi gal la. Donk, lan ribrik Sante Lakay sa, nou pral preskri w yon ekip trètman natirèl ke nou pral fè eksperyans yo avè w pou w kapab trete tèt ou byen fasil lè w dote de maladi gal. Premye trètman nou pral fè se avèk yon sibstans ki ekstrèmeman enpòtan ke yo rele lalwa. Donk, lalwa, kisa ou fè avè l pou trete maladi gal la? Lè w ap trete maladi gal avèk lalwa, ou jis tyen aske ou lave kote ke ou santi ti bouton yo kòmanse leve a. Tank w ap lave kote ti bouton yo kòmanse leve a, w ap santi l yon ti jan pike. Apre sa, 30 minit apre, kite l seche. Epi, ou koupe lalwa a, ou pase sibstans sa ou wè ki sanble avèk jèl la sou kote a. Donk, ou jis pase l sou li konsa, ou kite l fè 30 minit. Kite l seche. Apre sa, lave l. Ou mèt lave kote a. Donk, apre sa, ou kab refè l ankò 2 a 3 fwa pa jou. Donk, m garanti w lan mwens ke yon semèn, si sa poko konplike, lalwa ap trete l. Si sa rive ke ou pa genyen a disponibilite w lalwa, ou ka fè yon lòt ti demach, yon lòt ti eksperyans ke nou pral montre w, se antre vinèg blan avèk de lo distile. Anfèt, avèk yon dlo ki pwòp. Ou jis pran mwatye lan vinèg la, ou vide nan yon tas oubyen nan nenpòt resipyan. Anfèt, vwala. Apre sa, ou pran ladan l, ou vide rès mwatye a, ou plen l dlo. Donk, vinèg la gen yon pwopriyete antiseptik ki pèmèt aske bakteri sa a oubyen ti bèt sa ke yo rele sarkòp la, parazit la, pa reziste lè vinèg la tonbe sou li. Men, si w aplike vinèg la dirèkteman sou po w san w pa melanje l avèk delo, donk sa pral koze lòt konplikasyon sou po a. Ou oblije mete mwatye dlo, mwatye vinèg. Donk, apre sa, ou fin lave kote ou wè gal yo kòmanse leve a, ti bouton yo kòmanse leve a, ou tranpe yon ti koton nan kantite vinèg ou te mete avèk dlo a, epi ou pase l sou li. Donk, yon ti pwosesis w ap fè 2 a 3 jou, nan mwens ke 2 semèn, sifi pou trete maladi gal. Konsa tou, si vin gen konplikasyon, ou oblije wè yon medsen ki pou preskri w dè antibyotik ki pral seche po a, ki pral tiye parazit sa ke yo rele sakòp la ki anba po a, de manyè aske ou kapab geri osi vit ke posib. Konsa tou, pou anpeche ke konplikasyon yo rive, mwayen prevansif yo, se sa ki plis enpòtan. Cheristal Nickelson, Dansè di. Kòman nou kapab fè prevansyon lakay nou si gen moun ki soufri maladi gal sa? Dabò, nou sipoze lave rad, tout sa ki gen a wè avèk sa moun nan ap itilize. Lè n pran de rad, istansil de kwizin, tou sa, nou sipoze lave yo avèk dezenfektan antiparazitè. Nou kapab lave yo avèk yon tanperati tou, e mete yo sèch avèk yon tanperati prèske de 60 degre. Sa ap ede pou nou elimine jèm ki koz maladi gal la. Dezyèmman, si timoun, si se yon timoun ki konn al abitye al lekòl, nou sipoze, direksyon an sipoze pa kite timoun sa a vin lekòl pandan moman ke l ap soufri avèk maladi gal la, pandan ke l ap pratike ti tretman natirèl sa yo, li sipoze pa vini lekòl. Yon bon ijyèn de vi, se sa k ap pèmèt nou pa pran maladi gal la e se sa k ap ede nou tou lòske nou gen yon moun ki ap soufri de maladi gal la lakay nou e lè sa a m panse ke sa ap ede nou jwenn pandan ke moun sa li menm li sou tretman, nou menm n ap pwoteje tèt pa nou kont maladi gal la.